Bonswa, bonjou, sa depan de lè ke wap gade video sa. Jisteman, frè m ak sè m yo, m vin pataje nou yon ti enfòmasyon tou piti e ke mwen menm, m te gon bon zanmi ki te pataje avè m, ke mwen menm m pat ankò dekouvri de fonksyone jere chanèl YouTube mwen. Ebyen mwen menm vin pataje avè nou jodi an kòman ke pou jere chanèl YouTube ou jisteman pou viris pa manje abòne w yo dèfra. Ebyen an nou ale san kontinye twòp pale m pral montre nou. Jisteman ou prale nan Play Store. Nan Play Store. E m ap retounen pou montre nou kòman pou fè l byen. W ap annik ale, w ap ekri YH Studio. Kòm mwen menm m te deja genyen l, li deja parèt, ebyen ou menm ki pa t genyen l, w ap toujou kontinye ekri l. Epi w ap ekri Studio, Studio, epi w ap antre sou li. Lefètke w antre sou li, mwen menm te deja telechaje l, sa pa pwoblèm. Epi w ap annik wè studio a monte, li di w YouTube Studio. W ap annik frape dwèt ou sou li. Ou menm w ap telechaje l. Kòm ou menm ou deja wè ke mwen m gen l deja li telechaje, mwen menm m ap jis fè l, ou menm apre w ap fè l pou kont ou. W ap annik antre sou li, sou ouvri. La a, w ap annik swiv pwen sa a, ki se pwen adwat lan. Adwat. Adwat. La li rive sou 3 ti pwen sa yo. Se enfòmasyon YouTube pataje avè w. W ap antre sou li, sou ekriti ki anba ki ekri Lance vous. Apre sa, l ap voye w sou chanèl YouTube ou. Lè l voye w sou chanèl YouTube ou, ke w ap jis wè chanèl YouTube la. Pou kontwole kisa ki Pou kontwole kisa ki kapab pèmèt ke w pèdi abòne w yo, m pral montre w. Souvan dèfwa gen moun ki konn mande w abòne, yo abòne, apre yon ti tan yo dezabòne. Men, YouTube gen yon viris ki rele spam anndan l, dèfwa ki konn manje abòne w yo, ou konn wè w a 80 konbyen, apre yon ti tan ou gade w wè w desann trè ba. Ebyen, an nou swiv avè m. W ap ale nan 3 ti pwen sa yo anlè agoch, w ap frape dwèt ou sou li, l ap ba ou lis sa a. Men w ap chwazi sèlman kòmantè. W ap prale sou kòmantè a, ou antre sou li. Mwen menm, kòm mwen menm te deja retire lis pa m yo, w ap wè mwen m pa genyen. W ap annik ale nan ti pwen nwa ki bò adwat anlè a, w ap frape dwèt ou sou li. L ap ba ou yon ekriti ki se pibli, epi ankò anba li di w en cours d'examen. Ebyen kòm mwen menm m pa gen viris spam ankò, jisteman lè w ap gade anba w ap wè m gen 2 ekriti. Men yon sèl bagay pou kontwole kote ki make viris spam. M pral montre w byen yon grenn bagay pou nou toujou fè. Toujou kontwole ke chak grenn videyo yo pa gen kòmantè anba yo, yo pa gen okenn kòmantè. Toujou efase yo. Se kòmantè yo ke w genyen yo ki pral rann ou pral genyen viris sa ki vin kache la nan spam. Ebyen fè byen atansyon ak chanèl YouTube ou, pwoteje l, kenbe l byen jisteman pandan nap diskite abòne, veye tou se pa spam kap manje abòne w yo. Jisteman, si w te renmen ti enfòmasyon sa ke m te sot pataje avè w lan, jisteman ke wap ban mwen yon like, epi wap pataje videyo sa pou yon lòt moun tou kapab rive wè videyo a. Merci d'avance.